Si nou panse manje senp pa ka elegan e klasik, ban m montre nou kijan mwen transfòme pla sa. A fe dou, mwen pral sote lay la a fe dou paske w pa vle lay la boule. Si l boule, l ap pèdi savè li e sant lan pa enteresan ditou. A fe dou, mwen fri lay la pran sèk, li pa t gen ankenn pwoblèm, li te pafè. Apre sa, mwen ajoute tomat, mwen ajoute piman seche ki se chili flake. Lè tomat la fin byen tann, mwen ajoute dlo spageti an. Wi, se yon spageti m ap prepare. Yon spageti blanch ke m pral transfòme pou m kapab fè li look elegan e vrèman delisye. Lè mwen fin ajoute dlo a, mwen sale, pwavre, epi mwen ajoute spageti m nan. Apre sa, mwen ajoute fwomaj pamezan sou tèt li e antretan, mwen pral sote yon krevèt ke m te asezone o preyalab, byen senp. M ap jis sote li pou kèk minit. E antretan tou, mwen pral prepare yon dressing avèk lwil doliv, moutad, zès de sitwon, sitwon, sèl, pwav, epi siwo myèl avèk pamezan. Dressing sa, m ap prepare l pou yon salad espesifik ki se arugula. Si w poko manje arugula, li prèske gen menm gou avèk kreson. Si w renmen kreson, w ap renmen arugula paske yo vrèman similè. Mwen melanje dressing nan avèk li, epi mwen pral drese plat la. Mwen mete spageti a anvan, salad la, epi krevèt la avèk fwomaj la. Vwala! Pou mwen menm, mwen panse mwen transfòme resèt sa pou m fè l tounen yon pla ki elegan. Fè m konnen nan kòmantè la si w panse menm bagay avèk mwen tou. Kite yon like, kite yon kòmantè. Bye bye!